Lapolis la ap fè travay li. Bravo polisye yo pou travay sa. Kòman nou ye? Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Mwen ankouraje w pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Si w potko renmen paj la, pa neglije fè sa. E mesaj pa m maten an pou chak grenn Ayisyen, pou nou menm etanke Ayisyen, li lè li tan pou nou aprann renmen peyi nou. Li lè li tan pou nou aprann apresye. E yè m ap gade, eskize, travay ke lapolis fè e nan operasyon ke lapolis la mennen, yo arive arete 2 endividi ki ap detounen kamyon nan Kwadèboukè. E pami endividi sa yo, gen yon polisye, sa vle di gen yon polisye pami endividi yo. E imajine nou, yon moun ki antre nan polis, yon moun ki al nan polis pou l pwoteje e sèvi. Pou gade jounen jodi a, se li menm ki tounen gang, se li menm ki ap detounen kamyon. E se sa k fè w wè anpil polisye ap tonbe. Se sa k fè w wè yon pakèt polisye ap tonbe. Pami polisye sa yo k ap tonbe a, pafwa gen yon seri de moun ki nan gwoup ke yo ye a, ki pa bon. Petèt yo ka panse ke yo pral denonse yo. Ebyen jounen jodi a, koz anpil polisye ap tonbe. Men lapolis la dwe kontinye fè travay li, arete vagabon yo, arete gang yo. Menm jan n ap arete polisye sa ki konplis nan detounen kamyon. Konsa tou, e moun sa yo ki nan men vagabon sa yo, e pè sa yo, mè sa yo ki nan men pakèt gang sa yo, li lè li tan tou pou lapolis la moute an operasyon pou demantle gang sa yo, detounen gang sa yo, paske li pa nòmal pou nou ap viv nan yon sosyete konsa, pou se gang ki ap fè lalwa. Li pa nòmal pou yon seri de moun ki pral regle aktivite yo, pou gade jounen jodi a nou kenbe yo an otaj, yon seri de vòs k ap sikile, yon seri de bagay ke nou, daprè enfòmasyon vòs k ap sikile yo, ke nou rive fè yo fè, ki pa nòmal. Li lè pou lapolis la moute operasyon l, DG PNH la, li lè pou nou aji vit, prezidan, minis jistis, li lè pou nou aji vit, pou nou rekipere moun sa yo, ba yo liberasyon yo, e vagabon sa yo, sansal sa yo ki ap fè jan de aktivite sa yo, li lè li tan pou nou ba yo sa yo merite a. Li lè pou nou ba yo sa yo merite a. Nou pa ka gen yon peyi pou gen yon seri de pè, yon seri de mè, pou se sa ke bandi ap fè yo, pou se sa ke bandi ap fè yo nan yon peyi. E nou gen yon seri de vagabon pou tande ki se dwa entèl, dwa entèl, epi pa janm ouvè bouch yo di anyen. Paske lè lapolis mennen operasyon, e gen kèk endividi ki tonbe, yo gentan soti rapò. Lè lapolis mennen operasyon, kèk vagabon tonbe, yo soti rapò. Men, lè bandi ap kidnape mè, bandi ap kidnape pè, bandi ap kidnape yon seri de sitwayen pezib nan peyi a, yo jamè soti yon nòt pou di, oke, yo pa kontan, yo santi yo endinye, yo pa janm fè l. Paske yo gen avantaj yo, yo gen enterè yo nan gang yo. Enterè yo se nan gang lan l ye. Enterè yo se nan destabilize peyi a pou prezidan ale, pou yo menm pou yo moute tranzisyon yo, pou yo fè sa pou yo fè, apre w pa tande kidnaping ankò. Apre prezidan k pral vini an nan 2, 3 zan ankò, kidnaping nan tounen pi rèd pou yo jwenn yon lòt tranzisyon ankò. Li lè li tan pou bagay sa yo fini nan peyi a. Ebyen n konn kiyès li ye deja, se Francès Célestin di nèg Melon an. N ap goumen e fòk gang fini nan peyi a. M salye nou pou yon pwochèn videyo, n ap kontre nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.